Bonswa. Bonswa mesye, silvouplè, kòman nou kapab ede w? Tankou jan w ka remake la, nou gen chenn, nou gen mont, nou gen linèt. E si se ta marye w ta pral marye, nou gen bon bag la k ap bon pou ou. Mezanmi madam, m marye? Adje! Se yon timoun mwen ye wi madam, m poko nan bagay sa yo non. Se pandan m ap pase la epi m wè nou di ke nou achte bagay tankou nou achte lò, nou achte ajan. Epi m te gon dyaman la m di bon, bon m antre pou m vann nou li. Se yon dyaman wi m te vin vann la a madam. Ou e vre? Ban m wè. Men ni wi madam. Èske w si se pa nan betiz w ap pase m? Èske w si dyaman sa se yon vrè dyaman l ye? Paske depi m konnen m ap viv, m pa janm wè yon dyaman gwosè sa non. Lè fini tou, pou jan m konnen dyaman presye, yon ti kal dyaman vann byen chè. Ou kwè se ou ki ta pou posede dyaman sa a epi ki ta pou vin vann nou li la? Oh, gad yon madanm an gran mesye. Bon madanm, dyaman m nan men m w ap mande m si l bon. Talè madanm, w ap achte dyaman oubyen w p ap achte l? Oke, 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 pa gen pwoblèm. Ann al nan biwo pwofesè a, se li menm ki pral teste si dyaman an bon oubyen si l pa bon. Nan biwo pwofesè? E lekòl m ye la, Jezi? Eskize m wi patwon, se kliyan sa wi ki gon afè pou ou la. Li di l gon dyaman pou l vann ou. Kòm se ou menm ki espesyalize nan domèn nan, alò m mennen l ba ou la, w a teste dyaman an pou wè si l bon ak si l pa bon. Bonswa mesye, silvouplè ou ka prete m dyaman an pou m ka analize l pou m wè si l bon? Men dyaman. Gade non piti. Jan m ap gade dyaman an la, ta sanble l bon wi. Kote w jwenn li? Oh, kòman kote m jwenn li an? Ou pa gen kesyon sa pou poze m non. M vin vann ou yon bagay ou ka achte l, achte l! Ou pa ka achte l tou, remèt mwen afè m pou m vire do m. Oke piti, pa gen pwoblèm. Fon ti ret tann mwen la, m ap vini. Eep, talè, talè, talè. Si w ap deplase, kite dyaman an la. Pase m p ap dakò pou w deplase a dyaman an. M pa konn sa w pral regle. Ban m pran pou ou. Ou mèt kite l nan men m. Lè w vini soti kote w prale a, m a reba ou l ankò. Ou mèt kite l nan men m. Ban m pran pou ou. Manman, gadon bijou. Kyèt! Se premye fwa m wè gwosè dyaman sa wi. Depi lè m konnen m egziste. Ou wè si m ta posede dyaman sa, m ap vin gen 10 fwa plis lavalè de tout sa m posede. M p ap ka kite dyaman sa ale non. Ou kwè misye ta gen sekirite avè l? Piti, m ap poze w kesyon, èske w gen sekirite avè w? Oh, atò w panse m t ap vin vann ou gwosè dyaman sa m t ap vin senp? Ou panse m t ap vin pou kò m? Sa m gen avè m nan li pi rèd ke sekirite wi. Ou wè la m gon bonm anndan m la, m gon misil anndan m. Ou wè depi m ta manke fon ti blese, m ap tou eksploze otomatik. Epi tout sa k te prè m, tout sa k te bò kote m, tout ap tou eksploze ansanm avè m. Oo! Ou panse m t ap vin vann ou gwosè dyaman sa epi m t ap mache senp? Enben, se yon dyaman m t ap pot fè w kado. Enben oke, oke, pa gen pwoblèm. Konbyen w mande pou dyaman an? Pou gwosè dyaman sa ye a, fò w ta ka ban m 10 milyon dola ameriken pou li wi. O, piti! Ou fè m ri wi, piti. Konbyen w mande? 10 milyon dola ameriken wi. Oke, piti. Pou m onèt ansanm avè w, wè dyaman k nan men w nan, pi plis kòb m te ka ba w pou li, se 500 000 dola. Si w ap dakò pran 500 000 dola ameriken pou li, oke, m ap fè dil la avè w. Men m p ap ka ba w plis ke sa. Tande sa l di, 500 000 dola? Sa k 500 000 dola? Bon wè, M pa nan pale anpil. W ap ban m 1 milyon dola ameriken pou dyaman, san retire, san mete. Si w pa kapab, m pral a dyaman m. Oke, piti, pa gen pwoblèm. Fè on ti tann mwen la. Men ni, 1 milyon dola. Pran san w, pran tan w, kontwole l. Hou! M bouke wi. Premye fwa m kontwole gwosè sòm sa yo wi. Oke, tout bagay nòmal wi. Lajan kont wi. Men dyaman an. Se pou w l ye kounya. Ep, talè frè m poko ale. Fò mwen teste dyaman ankò. Paske m te teste l deja se vre, men m te reba w l ankò. M pa konn sa w fè ladan l. M pa konnen si w pa gentan chanje l. Fè on ti tann mwen pou m reteste l ankò. Tout bagay nòmal wi. Ou mèt ale kounya.